gen truck la, m ap vin nan mizik lan lè m vin gen kòb. Paske isi a la e kòb ki konte. Ou ka konnen konbyen talan ki gen atè a la? Non, ou pa ka konnen. M vizite yon atis, m pa byen lonmen non l. Yon atis ki fè anpil hit nan rap kreyòl. Lè m wè kot misye ap dòmi, m pa ka vin fè mizik la. Ou pa konprann sa m di w la? M sipoze travay dabò, lè m fin gen kòb, kounye a m ap fè mizik, kounye a m ka fè mizik, ou pa panse gen kòb. Ale kontinye. Ou fè yon gwo siksè Brezil, epi ou pral pran yon desizyon ki trè kritik. Trè, trè, trè kritik. Aprè tout sa w fè, Porto Alegre konnen w, plizyè lòt eta nan Brezil rekonèt Kòmandan Kòbòy. Ou pral pran yon desizyon ki trè, trè kritik, ou di ke ou pral kite Brezil pou al fè yon lòt eksperyans. Monchè, m pa t gen panse kite Brezil ditou. Te gen yon gran, nou t ap fè yon pwogram, yon gran te vini. E m ka site non l ki se Top Adlerman. Lè Top Adlerman vini, nèg yo resevwa l, yo mete l nan yon otèl. Men nèg yo tèlman ap pale de mwen, paske nèg San Paolo yo te ban m respè. Paske non an te anpil San Paolo. Nèg yo tèlman ap pale Top la de mwen, lè Top la rive, m mèt di w, li satisfè de mwen tou. Li pale avè m, nou dyaloge, m ede yo fè pwogram nan, m bay tout mwen menm pou pwogram nan te reyalize. Men gon jou, m te mennen yon zanmi m fè yon entèvyou avèk Top Adlerman, m ap salye misye ki se Meni. Misye toujou Brezil, se yon gran animatè tou menm jan avè w. M salye misye. E lè Top Adlerman chita avè m a Meni, lè nou vin, lè misye vin fè entèvyou a Top Adlerman, Top Adlerman rele m, li di monchè m ap ba w yon konsèy si w vle m tande l. Li di pou non w genyen, ou pa ka ap kouri kite pwogram pou w al travay. Non an ta dwe ba w kòb, peyi a pa ba w. Kite l. Li di si w pa kite l, w ap wè l. Top Adlerman ki te ba w konsèy sa. Wi, w ap granmoun nan peyi a, w p ap janm gen yon goud. W ap gen non, w p ap janm gen kòb. Paske peyi a pa gen kòb. Lè misye fin di m bagay sa, lè m ap imajine, lè m ap imajine, men m te gen panse, m te gen panse pou m antre an Frans, paske m te gen pwosesis pou m pran paspò, bagay sa yo, pou m te vin brezilyen. Tout bagay mwen te oke. Sèl entèvyou a m te rete a, tout papye m te oke. M t ap menm pase entèvyou a paske se lameri ki te ban m yon papye menm pou m ale nan entèvyou a. Sa vle di la pa t gen pa bon. Menm entèvyou a m pa tann m leve yon maten epi m lage. Ou konprann? M lage. E m pa regrèt yon jou.